Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Gras a Dye, jan nou kapab wè l lan, se LK ki tounen nan kay la ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m ale pi lwen, mwen vle di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like, e mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m anpil plezi. Jodi an se lendi 13 novanm 2023. Èske se pa yon gras ki fè nou la maten an? Èske se pa yon favè ke Bondye fè nou? M ap reponn pou m di nou wi. Paske gen anpil moun ki ta renmen la maten an, men moun sa yo gentan pati pou letan e pou letènite. Gen anpil moun tou ki gen anpil richès, ki te ka, si yo te kapab bay richès sa a, pou yo te kapab genyen souf de vi sa a, yo t ap bay li. Men malerezman, yo pa kapab. Yo gentan ale. Men nou menm, nou la jodi an, se pou nou fè kè nou kontan paske nou vivan. M ap di w, pa bay tèt ou pwoblèm pou pwojè yo m konnen ke ou pa kapab reyalize. Gen anpil bagay ou ta renmen fè, men ou poko gen opòtinite pou fè l. Ou pa bezwen bay kò traka pou sa yo. Ou pa bezwen touye tèt ou. Ou pa bezwen fè tèt ou mal pou sa yo. Paske Bondye li menm, li konnen tout bezwen nou yo. L ap reponn nou nan lè ke nou pa t menm panse. Sa ki plis enpòtan pou ou maten an, se paske ou gen souf de vi. Depi w gen souf de vi, ou gen sante, se pi gwo richès ke Bondye kapab ban nou. E si w la maten an, si w jwenn chans ke w la maten an, w ap respire, ou gen souf de vi an, se paske Bondye gen yon plan sou lavi w. Fè kè w kontan.